200 dola. Ok, sa fè 400 dola. Sa fè 600 dola. Sa fè 800 dola. Nou nan wout la toujou. N ap mache pou nou jwenn kay Jezi la. Se nou kite wout nasyonal nimewo 1 an dèyè nèt. La nou pran a pye. Mache toujou. Mòn nan rèd. Kay sa w ap gade la, se li menm ki kay e madam nan. Ou gade pil falèz sa la, si gen yon glisman teren, madam nan nan gwo pwoblèm. Ti kay sa w ap gade a, se la ke li rete. Se la li rete. Ok, la nou pral rive. Nou pral rive nan kay madam nan. Ok. Nou pral rive nan kay la. E tout, bon, tout se falèz. Ok. Tout se falèz. Medam e mesye, kòman nou ye? E nou sonje dam sa ke m te fè videyo pou li. E, li gen anpil pwoblèm, anpil, anpil, anpil pwoblèm. Malgre videyo a poko vrèman viral, jan ke l ta dwe viral, men gen yon paj ki se Bèl Moun. Nou konnen Bèl Moun k ap fè yon travay ki vrèman ekstraòdinè sou entènèt la. Alò zanmi sa, li deside ede e madam nan avèk timoun yo, avèk yon ti komès. Li chwazi ede yo. Alò se pa gwo, men kanmenm se jès la ki konte. Ou menm tou ki poko fè jès paw la, li poko janm twò ta, ou mèt kontakte nimewo a ke ou wè sou ekran. Kòm dam nan pa gen telefòn, ou mèt kontakte nimewo ke ou wè sou ekran, epi pou kapab fè jès paw la. Bèl Moun chwazi voye 1500 dola pou madam nan. 1500 dola ayisyen. Nou pral remèt li l. E nou menm nan Espace Euro TV, nou toujou vle fè bagay nou nan transparans. Zanmi an voye 1500 dola. Nou si ke madam nan pral resevwa 1500 dola pou kapab al degaje l nan lari a avèk timoun yo pou ka fè yon ti komès, tout sa, eksetera. Ebyen, nou pral bay madam nan kòb la, n ap ba li l yon fason ou menm tou k ap gade videyo a, se 1500 dola zanmi an voye, w ap wè ke madam nan resevwa 1500 dola. Paske nou konnen kòman bagay yo ye jounen jodi a, moun yo, yo toujou pran le plèzi pou yo denigre moun, men nou menm nou vle fè tout afè nou nan transparans, epi pou jan de pwoblèm sa yo pa rive. Bi ok, nou pral kòmanse. E sa se 200 dola. Ok, sa fè 400 dola. Sa fè 600 dola. Sa fè 800 dola. Sa fè 1000 dola. Sa se 1000 ou gen nan men w? Wi. Ok. Sa fè 1200. Sa se 1400. Sa fè 1500 dola. Kisa w ap di moun sa ki voye mwayen sa pou ou? Bon. M ap voye di l mèsi, mèsi anpil. M ap mande pou Bondye kapab beni l plis e beni fwaye l, beni sante l ak tout kò fanmi l. E pou Bondye ranfòse l pi plis pou l toujou panse ansanm avèk yon moun ki menm jan ansanm avèk. E answit, m ap di ou menm ki kanpe anfas mwen an mèsi tou. Anpil, anpil. An premye pwen, m ap di Bondye mèsi e m ap di ou mèsi avèk zanmi sa a ki panse ansanm avèk mwen, m di mèsi anpil, anpil. Ok, e alò, m panse ke ou pral degaje w nan lari a. Wi. Pou wè si ke w a fè yon ti komès ansanm avèk li. Wi. M pa konnen, fè yon jan, jere l byen. Wi. E mwen swete ke lòt zanmi ki poko sipòte yo tou, m panse ke yo kapab pase a laksyon pou kapab jwenn plis sipò. E nou menm, mesye dam, nou pap di anyen? Mèsi. Nou pap di anyen? Mèsi. Nou pa di mèsi? Mèsi. Ok, m panse ke Bondye li menm li ka fè plis wout pou nou, paske nan sitiyasyon ke nou ap viv la, se pa, ou pap jwenn anpil moun ki gen je sou nou vre. Fòk moun nan pase kèk doulè ki vrèman atwòs pou l konnen nou menm kisa n ap andire la. E men mwen menm, m pa t pran je gade sa, m te di ban m fè yon mouvman kanmenm. Alò m konnen peyi a pa gen lajan, tout bagay sa yo, men m te di ban m fè yon mouvman e pou m gade nan ki fason ke ou ka jwenn yon ti sipò e pou kapab al vire men w nan lari a. Ebyen, ou pa gen yon dènye mo ke ou t ap ajoute? Ok, mèsi. M swete zanmi an bòn joune. Mèsi anpil, ke Bondye beni l. Ebyen ok, mèsi anpil. Dakò, mèsi tou. Dakò. Bèl moun, nou diw mèsi anpil pou sipò ke ou voye bay madam nan. M panse ke sa se yon gwo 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 jès. Se pa milyon an ki enpòtan, se jès la ki konte. Bèl Zime Jean Delson pou Espace Info TV. M rele Jezi Lalwi. Dèfwa lè m jwenn lesiv, m fè ti lesiv pou m viv. Men pou moman sa yo, m pa gen, m pa jwenn lesiv, pa genyen tou. Akòz peyi a, tout moun ki te ka rele m son kivèt rad, kòmsi m ta lave. M pa gen, m pa jwenn kòmsi pou m degaje m. M gen 7 timoun, kòmsi mwen k manman, mwen k papa. M mande yon moun 500 goud, m oblije pran lari a, achte 500 goud ti kawòl, dèfwa l fè dlo nan men m. M pote yo ba yo, yo vann li. Demen si Dye vle sa m te fè a, m tounen, m al pran pou yon 50 dola pou m kapab degaje m, pou m vann. Li mete tou yon gode mayi pou m kapab achte pote pou yo, paske yo gentan nan men m, se pa m yo ye, m pa ka kite yo mouri mò lafen. M jis ap bat mizè konsa. Dèfwa, yon moun ki gen bon volonte gen dwa ban m de twa polo oubyen de twa grenn mango pou m pote pou yo, pou yo kapab manje, pou yo dòmi, paske papa yo pa ede m, m pa gen ede ansanm avèk yo. Menm lekòl, yo pa ale, yo pa ka ale, paske m pa kapab, m pa gen fon pou m ede yo al lekòl la. Se konsa m viv. Dèfwa, lè moun ap triye chabon, m al ede moun nan triye chabon, pou yo kapab ban m yon ti bokit, pou m kapab sove lavi yo. Lè m pa jwenn chabon, m jwenn.